Lapolis atake gang teworis Viv Ansanm yo nan plizyè pwen, nan plizyè kwen lapolis la, li atake gang yo. Chak pakou ti mesye teworis yo anvizaje pran pou rive atake lapolis, lapolis la gentan entèsepte yo. M ap voye yon gwo bout chapo pou polisye SWAT UTAG k ap frape anpil. Men yo di m tou nan Kwadèboukè, Chak swa lapolis gon sèl randevou, Kwadèboukè, Kafou Marasa, Duval Wès. Zòn sa yo, lapolis la vrèman entansifye yon operasyon ki pa gen relach. Se sa k fè ti mesye 400 mawozo yo, ti mesye sa yo y ap pran anpil kou. Nèg yo ap pran anpil bwa. Gen nèg, gen de kote bandi yo al kwaze avèk yon moun, yo panse se yon senp sivil, pandan se polisye wi. Bon, fòk m pa bay estrateji lapolis la, men lapolis la frape. Se jis pou m mete yon ti bemòl sou moun k ap krache sou travay lapolis la. Ann tande kòman sa te ye anba lavil la. Ann tande sa. Anba lavil la ye, èske gen espwa? Èske nou ka wè klè? E mesye Henry, jan ke nou te toujou ap di l, e gen sinyal yo te kòmanse wè e sinyal yo kòmanse bay rezilta. Jounen jodi a la, mesye Henry, m ka di w demen si Dye vle, m ka al priye devan ansyen lokal, ansyen katedral nou te genyen e nan ri Monseyè Giyo. E m ka di tou, m ka rive nan pwent e ri dè Kazèn nan, aprè m fin kite ministè enteryè. Rezilta sa yo, se tout travay PNH la fè e an kolaborasyon avèk FADH la, ki bay rezilta sa yo jounen jodi a la. Men, e sa ke m ka konstate tou, paske m te bò katedral, m t ap gade l, pandan m kanpe epi m wè yon cha, e bon, m pa idantifye kiyès ki ladan l, men cha fè vire tounen pèmanan ant dèyè lise Petyon, vire devan katedral, pase kote mache mache devan katedral la te ye a, pou vin parèt nan ri pave, vire monte. Kidonk, E m ka di w mesye Henry, gen rezilta k kòmanse bay. E pou sa k konsène sikilasyon ki pou ta sipoze fèt nan zòn ri dè Kazèn nan, se menm, se bagay ou t ap pale yè a ki pi gwo pwoblèm nou jounen jodi a la. Lè w ap gade wè lapolis la fè tout efò sa bò kote pa l, e men domaj nou pa wè prezans meri Pòtoprens, vwari, nou pa wè prezans travo piblik nan bout anba a, paske lè n ap gade twotwa yo, espesyalman nan ri dè Kazèn nan lè n ap desann, tout twotwa yo se raje k ladan l, pye bwa pouse la nèt. Kidonk, menm ke pa gen moun dèyè l vrèman paske pa gen kesyon w ap desann ri dè Kazèn pou nèg ap sot nan kay vin fè kèlkeswa zak sou a, pa gen sa ankò. Kidonk, lapolis gen kontwòl li anba a. Men sa k manke kounye a la, jan ke ou t ap di l yèswa nan emisyon an, jan ke Egens t ap di l yèswa nan emisyon an, yo kite tout travay la nèt sou do lapolis avèk lame a pou konbat sekirite a pou kont li. Se sa sèlman nou gen kòm andikap anba. Men, pa egzanp, wi, anfèt, ri dè Kazèn, ri Pave, e ri dè Mirak. Kòman ri dè Mirak ye, kòman ri Pave ye? Èske, paske m wè w te desann prèske menm apre bank lan, ou te prèske rive ant ri Pave e ri de lantèman. Men kouman, èske jodi a l fasil pou yon moun ka menm fè yon rive sou gran ri, zòn ri dè Mirak e rive bò BNC a? Bò BRH la, m konnen moun te toujou konn rive, men nèg yo te toujou mete yon pwen anba a, pa egzanp, pou fè resèt. Èske nèg sa yo toujou la? Bon, kesyon resèt la, pa gen soti ri dè Mirak, jan w te di, jan w di an, desann dwat pou m al BRH, m ka fè sa apye, m ka fè sa sou moto. Konparativman 3 mwa ou 4 mwa davans, li te gen difikilte pou fè l. M sot di w sa talè a, Mesye Henry, nou gen yon prezans pèmanan de yon cha e cha blende, de yon cha blende k ap fè wout la regilyèman. Ok, kounye a, ri dè Kazèn, kisa k eksplike Leta a, selon ou menm, paske m konnen ou toujou atè a, m wè nèg a mayo, kisa k fè yo pa fè yon ti netwayaj, retire raje yo? Sa yo se de detay yo, èske lapolis pa ka sekirize blòk sa pou ke yo fè pwòpte nan zòn sa yo? Bon, kesyon bèl. E talè, pandan jounen an m te gen yon pou pale avèk Athos sou dosye sa. E paske l se yon responsab nan meri Pòtoprens. Jiskaprezan m te gen pou pale avè l, mwen te di l, mwen gen kote pou jete fatra a nan ri Montalè. Mwen bezwen sèlman materyèl, swa bobcat, traktè oubyen kamyon pou leve yo sèlman pou al mete yo yon kote. Yo fè m konnen èske yo pa gen pwoblèm pou moun ap voye bal sou moun, kèlkeswa moun k ap vin travay la. E se youn nan pwoblèm meri an. Sa se repons la Tòs te ban m. Se youn nan pwoblèm meri an gen dwa gen bò kote pa l. Non, men meri an te ka kòdone a lapolis. Men m ap ba w verite, m pa santi gon volonte pou sitiyasyon chanje vre. Menm nan nivo gouvèneman an, m pa santi l. Hein? Bon, o nivo de gouvèneman an, bon, mwen menm espesyalman, m souvan ap fè apèl a premye minis lan pou m mande premye minis lan deplase depi lè l te fin desann anba out 2025, pou yon gwo kantite moun ki te kòmanse pran, gen lafwa oubyen kòm gen espwa pou kòmanse pwòpte lakay yo. Depi out 2025 la, mesye Henry, jiska dat, nou pa janm wè prezans premye minis lan ni pa rapò avèk menm yon aksyon li ta poze oubyen pa rapò a menm yon moun li ta voye anba kòd pyès moun. M pa pral di se show off ki t ap fèt la, men kanmenm, depi lè l fin met pye l anba a, malgre tout chwa k ap fèt anba a, nou pa jwenn prezans Leta apa de lapolis a lame a k ap frape anba. Non, li grav. Sa vle di ke ki vin pèmèt, ki vin, anfèt, andikape travay lapolis lan. E ke si lapolis ap fè dè avanse, fòk gen lòt enstitisyon k ap fè dè avanse tou. Bon, Alexis Fils-Aimé, pa bliye, se, bon, èske se yon moun kòmsi, paske gon bagay enpòtan tou, wi. Petèt m pral fè analiz lan lè m fin pale avè w la la. E mesye Henry, mesye Henry, yon lòt bagay tou, jodi a la tou, gon lòt chwa tou ki pa twò deranje m tou, e byen ke li pa t bay bon rezilta nan kòm sekretè deta, men lè w pran Mario Andresol, ki se orijinal natif natal timoun Granri, menm kote avè m, nou sòti nan menm koridò a Mario Andresol, anndan koridò Kalbas. Jodi a la Mario Andresol poko janm montre m detèminasyon pou l retounen, pou l antre nan pwent koridò kote l te grandi an, l poko montre detèminasyon sa. Se sa m bezwen, m anvi tounen lakay mwen nan Granri, mesye Henry. Bon, kòm jodi a misye minis defans, epi lè li te toujou di sekretè deta se te sèlman on dyòb e konsiltasyon ke l te ye pou minis lan, jodi a il est ministre de la défense, nou pral gade, minis defans se on lòt bagay. Sa vle di misye gen tout pouvwa nan men l la kounye a. Paske youn nan andikap nou genyen, nou pa, fòk nou di li, pi gwo pwoblèm nou genyen la jodi a la, se katèl ki genyen nan vilaj la, fòk li kraze. E se si Mario Andresol konn anba a byen, se timoun anba a, ke l degaje l jodi a kòm minis defans, met pye l atè, pèmèt mwen menm pèsonèlman tounen nan Granri, pèmèt mekanisyen yo tounen nan Channmas, pèmèt chak moun ki te konn ap viv de anba tounen anba, paske li grandi anba, konn ki mòd de vi ki te gen anba. Nan koridò l sòti a, se polisye l te bay, jodi a la ke met pye l atè pou l pèmèt lavi reprann anba a, menm jan l te pwomèt li avan 7 fevriye, l ap pèmèt peyi Matissan ouvè pou moun, gwoup Gran Sid la ouvè, men jodi a la li gen yon lòt defi devan l kòm etan minis defans, pèmèt mwen fè m jwenn ti sa a, fè m rive devan boulva Jan Jak Desalin nan pou m kanpe, epi n ap gen lespwa pi devan, n ap ka fè Pòtay Leyogàn, n ap ka fè Matisan, n ap ka fè Kafou. Paske se sa m bezwen, mesye Henry. Paske m bouke, men m bouke kòm yon jèn gason. Mèsi anpil, Christopher Nicolas. M kontan pale avèk ou anpil. Se jis pou m montre nou ke si nou vle jwenn yon solisyon avèk kesyon kriz ke Ayiti ap fè fas jounen jodi a, si nou vle rezoud pwoblèm ensekirite an Ayiti a, fòk tout moun mete men yo nan pat la. Pale de tip sa yo mete l kòm minis defans nan moman n ap pale la. Mario Andresol ki te sekretè deta a la sekirite piblik, nou pa t wè sa l te regle. Kòm li di se te yon djòb konsiltan ke l te ye, se yon senp djòb konsiltan. Mentenan misye li se minis defans. M panse kounye a li pral ka gade ki meyè fason pou l deplwaye lame a, pou l fè lame a pozisyone l oubyen fè mennen dè operasyon nan tèt kole avèk lapolis nasyonal Dayiti e task force la pou bay pi bon rezilta. Kisa nou tout ap mande? Pa sèlman nou menm nan Djakout Nouvèl, pa sèlman ou menm ki nan dyaspora e ou menm k ap viv ann Ayiti, men kisa chak grenn Ayisyen ap mande, kisa chak grenn Ayisyen bezwen? Nou ap mande yon senp bagay. Nou di mesye yo, ba nou sekirite. Rann Ayiti stab. Depi gen stabilite anndan peyi a, ap gen envestisè k ap rantre anndan peyi a. Depi gen envestisè k ap rantre anndan peyi a, ap gen travay k ap bay. Anpil jèn ki antre nan gang, anpil jèn ki tèmine etid yo, ki oblije tou ale an Repiblik Dominikèn, ki oblije antre nan plizyè rezo gang kriminèl teworis anndan peyi a, yo ap reflechi. Paske aprè, lòt jèn ki te grandi ansanm avèk yo, akoz de lekòl yo t ale, men sa yo obteni nan vi yo. Men, si n pa fè sa, mesye, jan m te di sa yè nan emisyon an, sou Djakout Nouvèl, nou fèk kare nan mal anpil. Peyi a pa ka sòti, pa ka rete nan sitiyasyon grav sa a. Fòk nèg yo chache jwenn yon solisyon. Yon solisyon a lon tèm, se pa yon solisyon a kou tèm, paske nou wè nèg isit plis kwè nan bay moun nan yon bagay pou l ret tann manje a olye ke nou kwit manje a avèk yon bokou de rapidite e de kalite pou bay moun nan konsome l. E sa nou menm n ap mande. Fòk lame Dayiti deplwaye. Lame Dayiti ka al Kenskòf. Pou pran kontwòl Kenskòf, polisye Kenskòf yo fè yo desann al yon lòt kote. Lame Dayiti ka ale anba lavil la. Lame Dayiti ka mennen operasyon nan Latibonit. Dayè, gon deja gon baz lame nan Latibonit. Voye yon seri nan Latibonit. Lame a tou ka gon branch li nan Jakmèl pou anpeche nèg Kenskòf yo travèse nan Jakmèl pou al bay dezòd nan sidès peyi a. Mentnan, m pral pèmèt nou gade ansanm avèk mwen yon seri de imaj. Ann gade la, ann al avè m. Imaj sa a, se yon bato ki koule. Nou aprann te gen plis pase 100 moun sou ti bato sa a. Li koule. Yè. Malerezman, gen moun ki mouri nan nofraj sa a. Se yon ansanm de moun k ap kouri kite E, alò, ou konnen trè byen ki pa gen kesyon trafik ki fèt reyèlman, pa gen sikilasyon antre Kafou e Channmas. Sa, lè resi genyen sikilasyon an nan operasyon lapolis, yo pa konn kilè dwòn ap tonbe, yo pè. Gen yon ansanm de moun ki al travay nan kapital la, pa gen lòt chwa pou yo antre lakay yo o nivo de Kafou, Gran Gwav, Ti Gwav, Leyogàn, ki pran bato. E bato sa a te chaje avèk anplwaye, chaje ansanm avèk moun k ap sot chache lavi nan Pòtoprens. Bato a fè nofraj. Gen moun ki mouri. Erezman, gad kot te reponn prezan byen rapid, sa ki evite gen plis moun ki pèdi lavi yo nan menm sikonstans sa a. Mwen di erezman gad kot te reponn prezan a tan. Se pa sa t ap gen plis moun ki pèdi lavi yo. Lapolis Nasyonal Dayiti dwe kontinye goumen pou gen sikilasyon ki fèt sou wout nasyonal nou yo. Yon ansanm de nèg ki gen ase de mwayen ekonomik k ap vwayaje anlè, ki toujou ap peye avyon, peye elikoptè pou yo vwayaje. Dayè Ayiti se youn nan peyi la, elikoptè, avyon se ou k fè plis kòb nan kesyon taksi. Yes. Ou se malere, ou pa gen kòb pou pran taksi, elikoptè oubyen avyon an, ebyen brother, ou oblije pot tèt ou bay gang nan, kanmenm w ap fwote avè yo. Ebyen moun sa yo pa t deside fwote avèk ansanm de gang teworis Viv Ansanm yo. Men kote y al frape, men kote yo al manke pèdi lavi yo. Bagay sa a endinyan, deranjan an menm tan. Èske nou wè jan aksyon an fèt? M pataje ti imaj sa a avèk nou pou m te fè nou wè egzakteman men nan ki sikonstans, men nan sitiyasyon Ayiti twouve l jounen jodi a. Kesyon pa genyen sikilasyon. Sa n te kapab di, pa genyen kominikasyon woutyè ann Ayiti. Kesyon kominikasyon woutyè ki pa gen ann Ayiti a, se yon gen gwo konsekans li. Gen gwo, gwo, gwo konsekans. M sonje nèg yo te di ke avan 7 fevriye, avan 7 fevriye, yo ap kanpe kesyon, yo ap debleye wout nasyonal nou yo. Mario Andresol te di li. Leslie Voltaire, youn nan manm CPT a, avan l te kraze l, te di l tou, ke nèg yo, yo vle rezoud pwoblèm kesyon wout nasyonal yo ki pa pratikab pa rapò avèk aksyon gang yo. Malerezman, men yo pa rezoud pwoblèm nan vre. Yo ale, wout Matisan an toujou rete bloke, Toujou pa gen sikilasyon antre kafou Leyogàn, Tigwav, Grangwav, Miragwàn e centre-ville de Port-au-Prince. Maleng nan toujou ap rete la. Kansè a, li menm, de jou an jou, l ap pran yon lòt etap. Pandan nèg yo kontinye yo menm y ap grandi. Ou konprann, nèg yo kite tèt peyi a, yo vin gra. Bon, te enpòtan pou m te pale avèk nou de dosye sa a, de kesyon nofraj sila a, ou sou Dyakout Nouvèl. CPJ arete yon polisye bò 3 me yè. Yo dezame polisye a epi mare l 2 bwa dèyè tankou yon ti vòlè. Paske yo gen soupson sou misye kòm nèg ki fè pati de rezo kriminèl anndan lapolis la. Yo arete misye. M pral pèmèt nou tande mesye sa yo k ap bay nou detay sou menm kozri sa a. Lapolis la kapab. Lapolis la fò, nou sèlman bezwen lapolis la, n ap pale de yon ansanm de nèg anndan lapolis la tou sispann fè sousou pou yon ansanm de nèg ki se swadizan chèf otorite lapolis. DCPJ, Direksyon Santral Polis Jidisyè, bravo! Gwo bout felisitasyon pou DCPJ. Ann tande sa. CPJ yo arete yon polisye bò 3 me, ebyen ayè samdi 28 fevriye 2026 la, yo tou dezame l, yo ale avè l, ebyen paske se apre yo fin denonse l, ebyen yo kenbe polisye a, ebyen n ap di w ke ebyen DCPJ yo arete polisye ke nou poko idantifye non li, ebyen se nan zòn se bò 3 me, ebyen se la ke nèg yo se biznis y ap fè, ebyen e fas avèk chofè yo. Ebyen n ap di w ke yo tou dezame misye, ebyen yo ale ansanm avèk li. Mwen pral fè nou tande deklarasyon chèf gang Krisla k ap dirije Kafou, Tibwa avèk plizyè zòn nan anviwon l yo. Epi ou wè Caleb di w se yon vyolè. E mèt Caleb, ou se yon vyolè tou wi. M konn sa byen. Gon pakèt jèn fi k ap travay avè yo, rale zam ba w, presyon kouche. Menm lani si w kouche. Ou konnen m konn sa byen wi mèt Caleb, pa vre? Ou konnen m konn. Mèt Caleb Jean Baptiste vòlè, li vyolè, li rena. Vye bagay nèt vòlè sa ye. Misye gen fi k ap travay avè l, li kouche yo lani, ba yo presyon rale zam sou yo. Gon pakèt dosye moun yo konnen misye ba yo presyon fè yo pè. Mèt Caleb sa m ap pale ou konnen l wi. A wi ou konnen. Men ou menm a Louko 2 vyolè nou. Men ou menm ou.